tout patisipan nan twazyèm seminè sou devlopman pèsonèl, devlopman kolektif ke FODEPEC ap pwone, yon fason pou nou kapab fè yon devlopman dirab ann Ayiti. N ap pase sou videyo yo trè brèvman, yon fason pou yo pa long, pandan ke nou konnen twazyèm seminè lan li baze sou yon sovtaj pou Ayiti, ann konstwi yon sovtaj pou Ayiti. E n ap felisite anpil moun ki te patisipe, ki te fè sijesyon, poze kesyon, epi ki te fè kòmantè. Mentnan, n ap fè yon ti repase tou brèvman sou dokiman sa a ke nou te voye ba yo, ki reprezante nanm òganizasyon an. Pa egzanp, lè w wè vizyon òganizasyon an, se ke FODEPEC deklare tèt li kòm yon òganizasyon ki dwe genyen karakteristik sa yo. Premyèman, se yon òganizasyon de lidèchip kolektif. E li dwe yon òganizasyon lidè. Sa vle di se yon òganizasyon k ap mennen yon sistèm de devlopman pèsonèl e kolektif. Men fò m di nou, youn nan bagay nou poko janm fè nan peyi Dayiti, se fòme yon òganizasyon patisipatif e reprezantatif. Nou ka fè l, men fò m di w, wout la glise. Poukisa? Paske nous avons des éléments externes ki toujou ap planifye politik pou Ayiti, e pou nou goumen kont jan de tandans sa yo, gen de bagay nou dwe konnen. E pa nou menm yon ti gwoup ki dwe konnen non, se pèp ayisyen. Sa vle di ap pati nan seksyon kominal yo, tout komin yo, gen de enfòmasyon fòk nou genyen yo. E pou nou kapab motive e pou nou fòme yon chèn de solidarite pou pèsonn moun pa vin dekòde nou, dekonekte nou, oke? Paske sa ap mande pou nou fòme yon sèk, yon sèk kabalistik, yon sèk dimansyonèl, kote nou dwe rekreye enèji ki te ba nou endepandans lan. Wè, nou dwe rekreye enèji sa a yon fason pou nou kapab retire kò nou nan sa nou ye a. Se sèlman fason sa a n ap kapab rive. Si nou arive konekte men tout Ayisyen k ap viv nan seksyon kominal yo avèk Ayisyen ki lòt bò dlo, enben nou rekreye konsyans kolektif sa a, sa vle di ke n ap bay tèt nou yon lòt espri. Yon espri lib, yon espri pwospè, yon espri de kreyativite. E menm jan nan misyon nou, w ap wè òganize yon plan sistematik pou nou kapab reyini tandans sosyete ayisyèn nan. Se sa n ap fè la kounye a la. Pou nou mennen yon mouvman sosyo-ekonomik dabò, paske nou pa ka fè politik san ke nou pa gen yon plan de devlopman nan men nou. Chak aktè politik, chak aktè n ap chwazi ki pou al mennen politik pou nou, fòk li byen enbi de kisa nou bezwen. Nou pa ka ap depanse enèji nou nan yon moun ki pa konn kisa nou bezwen. A chak fwa nou chwazi de eleman pou al reprezante nou, nou pa di yo kisa nou bezwen, mentnan se pa nou menm y al reprezante. Yo gen dwa al fè nenpòt bagay, nou pa ka repwoche yo paske nou pa t janm di yo kisa nou bezwen. Premyèman, fò nou konn bezwen nou. Ebyen, nou di, nòmalman, nou gen yon plan de devlopman fòmèl. E nou deja seleksyone 114 pwojè sosyo-ekonomik pou nou devlope anndan nasyon sa a. Sèlman nou bezwen moun. Nou bezwen moun, nou bezwen lajan. Mentnan, lè nou fin gen moun, n ap chèche lajan. Si nou ta gen lajan san nou pa gen moun, lajan ap mal gaspiye. Lè nou di moun nan, se moun ki konprann pwogram sa a. Gade byen pou nou wè, yon lidè anndan FODEPEC, kit li ta pral nan edikasyon, kit li pral nan politik, kit li pral nan finans, kit li prale nan komès, kit li pral fè sosyal, kit li prale nan nenpòt enstitisyon ke nou fòme, fòk li konn bagay sa yo, paske se nanm òganizasyon an yo ye. W ap wè l di w konsa, nou bezwen fè yon mouvman sosyo-ekonomik pou yon devlopman fòmèl, yon devlopman dirab, yon devlopman a lon tèm, pou nou kapab gen yon eta de dwa. Fòk nou aprann oryante chak grenn sitwayen, sitwayèn ki nan peyi a, fòk yo kiltirize, sa vle di fòk yo edike nan sans pa nou, avèk valè pa nou, Fòk yo sosyalize. Sosyalize a vle di fòk yo gen yon asirans sosyal. Fòk Ayisyen an aprann genyen yon asirans sosyal. Fòk Ayisyen an aprann gen yon kapital aktif. Fòk Ayisyen an dinamik, sa vle di pou l yon èt aktif ki rantab, ni pou li, pou fanmi l, pou kominote kote l ap viv la avèk pou Leta ayisyen. Ayisyen an dwe yon èt ki itil. E pa yon moun k ap konsome tankou cheni, k ap sèlman manje pou l poupou, men se yon moun k ap pwodui, se yon moun kreyatif. Fò nou trete la sterilite mantal, hein, avèk de konsèp, nouvo konsèp de valè, jis pou nou kapab jwenn dèzòm, de sitwayen, sitwayèn aktif. Demokratize Ayiti, sa vle di rann Ayiti yon peyi patisipatif e reprezantatif dans le vrai sens du terme. Sa, se yon gwo travay nou gen devan nou, e m ta swete nou konprann sa. Premye objektif nou, objektif nou se ke nou trase des éléments pou nou aprann reyalize yon fason pou nou ka atenn avèk misyon nou. Pou nou ka atenn misyon nou, epi tou abouti avèk vizyon nou, fòk nou reyalize objektif nou yo. Konekte plis pase 1 milyon manm aktif nan FODEPEC. Sa a, se responsablite chak sitwayen. Premye bagay sa, nou pa ka fè l. Fò nou asire nou ke nan chak kwen, menm dans les pays étrangers, que nous avons des agents. Nous avons des agents, des agents ki, ajan ki renmen moun, moun ki vle patisipe nan konstriksyon Ayiti. Wè, fòk moun sa ak tout nanm li, ak tout kò l, ak tout lespri l, vle patisipe nan konstriksyon peyi Dayiti. Wè? Epi nou di w ke etabli e konsolide yon sistèm asirans kolektif, sa a li deja la, se sèlman moun yo bezwen antre ladan l pou garanti vi sosyal chak Ayisyen. Enstore yon lidèchip enstitisyonèl entènasyonal kòm referans pou Ayiti. Nou konn kisa sa vle di? Ayiti se sèl peyi ki pa genyen des institutions commerciales financières à l'étranger. Sa vle di bagay k ap ba l kòb. E si yon moun pa pwodui, kòman w ap fè grandi ekonomikman? Ou pa ladan l. Sa vle di ke nou plis jwenn des institutions étrangères k ap fè lapli e lebotan ann Ayiti e nou pa genyen zewo bare aletranje k ap fè lapli e lebotan tou. Nou gen des Ayisyen k ap travay aletranje. Sepandan, Ayisyen sa yo k ap travay aletranje avèk menm kòb peyi a, yo adapte yo ak sistèm etranje a, yo pa bay Ayiti randman. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke Ayiti dwe gen des institutions commerciales financières ki pou fè lajan aletranje, ki pou pèmèt ke nou jwenn mwayen pou nou konstwi peyi a. Etabli yon sistèm ekonomik ki pou garanti lavi aktif de chak Ayisyen, pou nou konstwi yon sosyete aktif, patisipatif ak reprezantatif. Anndan FODEPEC, nou genyen kòm politik pou chak grenn Ayisyen ki fèt pou l gen yon kapital aktif anndan tout aktivite dinamik ke n ap mennen anndan peyi Dayiti. Sa vle di ke nou p ap neglije yon grenn moun, kèlkeswa l te fèt nan seksyon kominal yo, li te fèt nan komin yo, fòk moun sa a gen premyèman yon asirans sosyal, fòk depi l fèt li gen yon asirans sosyal ki pou asire sante l, lanmò l, pansyon li, epi fò l gen yon kapital aktif k ap travay ki pou rann li viv alèz nan peyi a. Sa a se yon politik ke nou dwe travay pou nou karakterize nasyon pa nou an avèk li. Chak grenn Ayisyen ki fèt, depi lè y ap ba l ak de nesans li, li dwe genyen yon kapital aktif. Se youn nan rezon ki fè nou fòme dè enstitisyon sou plas pou Ayisyen bay fòm yon fason pou nou kapab atenn objektif sa yo. Dinamize yon sistèm de kreyativite ki vize endepandans ekonomik ak enstitisyonèl Ayiti, pou nou ka garantize egzistans konpetitif nasyon sa a nan sistèm kapitalis global la. Sa vle di ke nou menm, nan ideyoloji nou, nou pral wè l talè, nou gen yon sistèm kapitalis demokratik ke nou vle mete sou pye, yon fason pou nou ka fè fas avèk sistèm kapitalis global sa a. Lè m di sistèm kapitalis global la, gen yon pakèt bagay m pa eksplike nou. Petèt anpil nan nou ka imajine ki sa m vle pale. Epi n ap kontinye pou n di, chwazi, klasifye epi etabli selon nesesite ak enpòtans 194 pwojè sosyo-ekonomik k ap fè l posib pou nou reponn ak bezwen pèsonèl nou epi bezwen kolektif nou. Sa yo nou deja fè yo. Nan 194 la, nou divize l pa tranch de kat eleman nesesè e enpòtan. Mentnan, se kat eleman sa yo n ap travay sou yo pou nou kapab reprezante yo nan chak seksyon kominal yo. An palan de 572 seksyon kominal nou yo. Epi kat eleman sa yo gen pou yo reprezante tou anndan 148 komin nou yo. Lè sa a, n ap konnen nou genyen baz pou yon devlopman dirab. Kèlkeswa moun k ap vin chwazi pou l kontinye fè devlopman, l ap jwenn garanti. Fò m di nou, mes chers frères, pa gen yon kote nan lemond nou ka fè devlopman si l pa ofri garanti. Si l pa ofri garanti. Pou prezidan Léonel an 96, 97 te twouve senpati envestisè ewopeyen yo, li te oblije konvenk yo, konvenk yo avèk garanti ke envestisyon yo p ap peri. E fò m di w jiskaprezan gen anpil bagay k ap pase Ayisyen an Repiblik Dominikèn, se estrateji yo ye. Se jis pou toujou reyafime konfyans envestisè etranje yo ke envestisyon yo pa an danje. Wè, se yon seri de ti bagay k ap fèt pou montre ke malgre pèp ayisyen inyoran anpil, men yo fè yo yon fason pou yo kapab garanti envestisyon etranje yo, pou yo montre ke pa gen danje fas a politik ayisyèn. E m p ap kontinye di nou. Anpi, dinamize yon sistèm dentèchanj de valè nasyonal ak entènasyonal pou nou ka kreye yon sistèm kapitalis demokratik. La, m ap pale nou sur le plan commercial, plan financier ke nou genyen anndan òganizasyon an. E chak bagay sa yo m ap di nou an, nou pa ekate nou de seksyon kominal yo avèk komin yo. Si nou pa alfabetize peyizan nou an, mas peyizan an, nou mele. Si nou pa bay mas peyizan an valè, ki se motè peyi a, nou mele. Nou mele. Si pa egzanp, nou pa valorize resous nou yo, nou pa klasifye resous nou yo pou nou ba yo valè, nou mele antanke nasyon. E sesi, nou p ap pran anpil tan pou nou gade pou nou wè Ayiti k ap pase sou WhatsApp, sou YouTube. Ebyen, politikman, politikman, nou pale de enstitisyonalize Ayiti, kapitalize lòm ayisyen, dinamize valè ayisyen yo o nivo nasyonal e entènasyonal. M p ap pran anpil tan pou m di nou, youn nan eleman Ayiti bezwen, se enstitisyon yo. Enstore enstitisyon e restore enstitisyon. Restore enstitisyon, sa vle di, si te genyen fizikman ki kraze, ranje yo, e si genyen moralman ki elimine, remanbre yo, mete lòd ladan yo, mete disiplin ladan yo, epi sa k manke yo, mete yo la. Poukisa? Paske enstitisyon yo se eleman, eleman jiridik ki la pou reponn ak bezwen kolektif yon popilasyon. Alò, se pa sèlman Ayisyen k ap bezwen enstitisyon nou yo, etranje yo tou ap bezwen enstitisyon nou yo. E sipozon nou ta fòme enstitisyon nou wè etranje yo pa bezwen l, sèke nou pa gen lajan k ap antre. Nou pa ka ostil anvè lèzetranje. Paske se yo menm k ap pote lajan ba nou, se yo menm k ap vin konsome sèvis nou, se yo k ap konsome pwodui sa nou pwodui. Mentnan, fòk nou chèche politik destabilizasyon yon fason pou nou ka jere sous sa a, ki se lèzetranje, kèlkeswa tip de etranje k ap pote avantaj bay nasyon an, enben nou dwe fè ansòt pou nou pwoteje yo. Men fòk yo jwenn enstitisyon k ap ba yo sèvis de kalite epi k ap ba yo pwodui de kalite. Se sa nou rele yon eleman dinamik nan sistèm konpetitif. Nou pa bezwen pè, il suffit que chak moun ki rele lidè Fodepèk, enben l dwe konnen sa pa kè, se sa yo ki pou ap viv nan li. Sa vle di, kit ou konn li, kit ou pa t konn li, gade byen, fon moun li sa yo pou ou, eleman sa yo. Paske se yo ki nanm òganizasyon an. Tout sa nou pral fè, tout sa nou pral di, tout sa nou pral panse, yo deja la. Nan 6 enstitisyon de baz, ki se yon enstitisyon sosyal, yon enstitisyon politik, yon enstitisyon komèsyal, yon enstitisyon finansyè, yon enstitisyon edikatif, yon enstitisyon, m te ka espirityèl, m pa di relijyez, paske nou chaje avèk relijyon, nou pa bezwen bagay konsa ankò paske nou gen twòp, men nou bezwen yon enstitisyon ki pou gide nou sur le plan spirituel, ki pou fè nou retwouve vrè nati nou antanke Ayisyen. Paske m wè n ap kouri dèyè moun, nou bezwen sanble avèk blan. Hein, nou bezwen manje tankou blan, nou bezwen abiye tankou blan, nou bezwen viv tankou blan. Nou bliye ki moun nou ye. Fò nou jwenn de gid espirityèl, e pa relijye non. Maldito sea. E pa relijye. Nou di des hommes spirituels, des femmes spirituelles nou konnen genyen an Ayiti. Moun sa yo nou dwe ba yo valè yo. E pa oungan bagay malfektè non. M pa pale bagay sa non plis tou. Oungan non. Oungan pa gid espirityèl. Nou bezwen des hommes ni masonlòj ni anyen bagay konsa. La spiritualité est une dimension désintéressée. Kèlkeswa aktivite ki parèt espirityèl n ap pratike, il suffit ke l gen enterè ladan l, li pa espirityalite. Se tradisyon, se politik ejemonik, se tout bagay sa yo ki anndan l. Depi l enterese. Sa vle di, la spiritualité se yon eta de vi otosifizan. Se yon eta de vi otosifizan e dezenterese. Pi devan, n ap gen pou nou pale de sa, nou bezwen de gid espirityèl. Wè, pou nou kreye dèzòm, pou nou kreye dèzanj, pou nou kreye des fils de Dieu. Pou nou rekouvri nati d'être fils de Dieu. Ok? E m ap kite nou ak videyo sa, epi talè, m pral voye yon lòt pou nou ankò.